Bonjou, bonswa entènèt. E nou fè videyo sa maten an, se pou nou ka felisite dcpj. Dcpj bravo! Bravo dcpj, m kontan. Lankèt sa pa resi pa antre nan tiwa. Ankèt sa resi pouswiv, m resi wè kote yon ankèt e pouswiv vre. Yo toujou di ankèt se pouswiv, ankèt se pouswiv, anyen pa janm vini. Mezanmi, finalman, Nancy Dornéan e Babas ap jwenn jistis. E Harry pote tèt li vini nan komisari e Thomassin an. Misye avwe ke se li k tiye timoun yo. Men ta sanble Babas te nan masimadi avè l daprè deklarasyon Harry. Men Nancy mouri se pou l pa al pale, se konsa Nancy pèdi lavi l. Mezanmi Babas mouri se pou pale anpil. Babas ta sanble al di madanm Harry li gen pitit a yon lòt dam. E madanm Harry se te kouzin Babas. E misye bay deklarasyon sa nan komisari Thomassin an. E lè li rive dcpj, li te vini pou l chanje bouch li, li te vini pou l chanje lang li. Men erezman, polisye yo toujou sou men yo. Ou mèt pa, ou mèt pa ap gade yo. Y ap fè yon ti videyo an kachèt kanmenm. Pa gen asòti de la. E, men pou Misty Jean, Misye pa lonmen non Misty Jean nan anyen. Men Misty Jean t ap bay manti lè dcpj t ap kesyone l la. T ap pede bay yon pakèt manti, manti, manti. Li pa t depoze yo Dèlma, se Petyonvil. E li pa t desann Dèlma. Li pa t gen yon gran relasyon ak timoun yo. Bon, brèf. Henry pa lonmen non Misty Jean. Lè yo poze Misty Jean kesyon poukisa w t ap bay tout manti sa yo, li fè konnen se pou mari l pa t konnen si l te bay moun woulib nan machin nan paske mari l pa vle. Bon gen sa. Men, se jan nou tande a, Nancy mouri se pou l pa al pale. Babas mouri, ta sanble l mouri pou 2 rezon. Premye rezon an se paske l fè tripotay. Li pot tripotay bay madan mari. E dezyèm rezon an, se pou jalouzi. Se yon kesyon de jalouzi ki fè misye mouri. E jalouzi a se li deklare ke tout moun di Babas se zanmi Nancy. Yo pa nan yon relasyon seksyèl. Men Henry deklare wi yo te nan yon bagay serye, yo te nan yon relasyon e ke sa vin fè yon gwo pale anpil, sa vin fè yon hèn. Pa t janm panse gason te konn fè jalouzi pou gason non. Mesye o! Jalouzi a rive lwen, li arive tiye lòt la. E m ap di nou mèsi moun ki te gade videyo, si w te gade l maten, m di w mèsi, si w gade l apremidi, m di w mèsi. M ap mande w pou bay videyo a yon grenn like, abòne avèk kont Facebook la pou w ka jwenn tout dènye videyo yo. Mèsi. Bonjou, bonswa entènèt. E nou fè videyo sa maten an, se pou nou ka felisite dcpj. Dcpj bravo! Bravo dcpj, m kontan. Lankèt sa pa resi pa antre nan tiwa. Ankèt sa resi pouswiv, m resi wè kote yon ankèt e pouswiv vre. Yo toujou di ankèt se pouswiv, ankèt se pouswiv, anyen pa janm vini. Mezanmi, finalman, Nancy Dornéan e Babas ap jwenn jistis. E Harry pote tèt li vini nan komisari e Thomassin an. Misye avwe ke se li k tiye timoun yo. Men ta sanble Babas te nan masimadi avè l daprè deklarasyon Harry. Men Nancy mouri se pou l pa al pale. Se konsa Nancy pèdi lavi l. Mezanmi, Babas mouri, se pou pale anpil. Babas ta sanble al di madanm Ari li gen pitit a yon lòt dam. E madanm Ari se te kouzin Babas. E misye bay deklarasyon sa a nan komisari Tomasen an. E lè li rive dcpj, li te vini pou l chanje bouch li, li te vini pou l chanje lang li. Men erezman, polisye yo toujou sou men yo. Ou mèt pa gade yo. Y ap fè yon ti videyo an kachèt kanmenm. Pa gen asòti de la. E men pou Misty Jean, Misye pa lonmen non Misty Jean nan anyen. Men Misty Jean t ap bay manti lè dcpj t ap kesyone l la. T ap pede bay yon pakèt manti, manti, manti. Li pa t depoze yo Delmas, Petyonvil, e li pa t desann Delma. Li pa t gen yon gran relasyon ak timoun yo. Bon, brèf. Henry pa lonmen non Misty Jean. Lè yo poze Misty Jean kesyon poukisa w t ap bay tout manti sa yo, li fè konnen se pou mari l pa t konnen si l te bay moun woulib nan machin nan paske mari l pa vle. Bon gen sa. Men, se jan nou tande a, Nancy mouri se pou l pa al pale. Babas mouri, ta sanble l mouri pou 2 rezon. Premye rezon an se paske l fè tripotay. Li pot tripotay bay madanm mari. E dezyèm rezon an, se pou jalouzi. Se yon kesyon de jalouzi ki fè misye mouri. E jalouzi a se li deklare ke tout moun di Babas se zanmi Nancy. Yo pa nan yon relasyon seksyèl. Men Henry deklare wi yo te nan yon bagay serye, yo te nan yon relasyon e ke sa vin fè yon gwo pale anpil, sa vin fè yon hèn. Pa t janm panse gason te konn fè jalouzi pou gason non. Mesye o! Jalouzi a rive lwen, li arive tiye lòt la. E m ap di nou mèsi moun ki te gade videyo an, si w te gade l maten, m di w mèsi, si w gade l apremidi, m di w mèsi. M ap mande w pou bay videyo a yon grenn like, epi abòne avèk kont Facebook la pou w ka jwenn tout dènye videyo yo. Mèsi.